Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè nan gade videyo an. Jodi a la mwen pote yon lòt resèt bak pou nou ki se fasyal natirèl. Ann swiv. Jan nap gade a la, sa se siwo myèl mwen, mwen ajoute nan bòl lan, li di, m ajoute yon kiyè, mete l fonn nan microwave. Ok. Pa fòseman si nou pa gen microwave, nou menm nou bezwen fann ni pou nou pa fonn ni. Mwen mete 20 segonn, jis pou li ka fonn. Nou genyen dife bwa, dife chabon, fou osi, nou ka fonn siwo myèl nou. Mwen menm se microwave lan m genyen, mwen gen kouran, mwen fonn siwo myèl lan anndan microwave lan. Ok, ann swiv. Kounye a, mwen pral ajoute yon kiyè poud safran ladann. E si nou genyen safran ki grenn nan, nou ka graje l, li pi bon toujou. Mwen menm se poud lan mwen te genyen, m ajoute poud lan. Si nou genyen lòt safran grenn nan, n ap graje li, epi n ap pran ma, lè nou fin graje l, nou pase l nan paswa. Nou pran ji safran, valè yon kiyè, yon kiyè siwo myèl, yon kiyè lwil kokoye. Ok mes amours, jan n ap gade lwil kokoye sa, se mwen menm ki fè l. Si tout lè fwa nou ta renmen aprann wè kòman mwen prepare lwil kokoye a, pa bliye kite yon kòmantè e m ap tou pwofite di nou pataje, like videyo yo pou mwen silvouplè lè nou fin gade videyo yo. Ok, kounye a m ap ajoute fasyal natirèl mwen nan figi m. Ok, ann swiv. Fasyal sa a, nou ka itilize l pou 15 jou, yon semèn, 2 semèn, jiska 3 semèn. Sa pral depan rezilta ou vle a. Pa bliye, m ap tou di nou, fasyal sa a, li eklèsi moun anpil. Sa pral depan jan ou itilize l. Ann swiv, mes amours. Ok, m ap aplike fasyal natirèl m byen aplike. Wè nou wè figi mwen? Mwen aplike l byen aplike. Mwen kite li fè 20 minit nan figi m. Ou ka kite l fè 30 minit, ou ka kite l fè inèdtan. Tout tan w ap fè travay, si w gen yon bagay w ap fè, ou ka kite fasyal ou nan figi w. Sa pral depan tou, ou ka kite l fè kantite tan ou vle, li p ap brile figi w, li p ap fè figi w anyen. Ok, kounye a mwen mete dlo cho pou m al lave figi mwen. Si tout lè fwa ou pa ta renmen lave figi w a dlo cho a, konsa ou ka itilize yon sèvyèt ki pwòp, ou fouye l anndan dlo cho a, epi ou depoze l nan figi w nan mezi ke chalè a ka, figi w ka resevwa chalè a. Ou depoze l nan figi w pou 10 a 15 minit. Epi n a ban mwen rezilta a. Ban m rezilta. Pa bliye pataje videyo yo, like, epi kite yon kòmantè. Se konsa m ap pote pi bèl lòt resèt pou nou. Ok mes amours.